Bonjour, bonswa tout moun, pou moun k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Mia. Ou menm ki pou la premyè fwa moute sou chanèl sa, m ap di w byenvini sou chanèl sa. Pa bliye abòne ansanm avèk nou. E ou menm ki deja la, pa bliye kite pou nou yon ti kòmantè, yon ti like e sitou pa bliye pataje videyo sa. Jodi a mwen pote yon sijè pou nou ki titre 2 tip de fanm. Fanm endepandant e fanm depandant. Donk depi nou di endepandant, nou gentan wè se yon moun ki endepandant kòmsi ki ka koupe, ka rache, donk ki depan de tèt li, ki pa bezwen tann moun ap lonje ba li pou l fè sa li gen pou l fè. E fanm depandant. Depi w di depandant, ou gentan wè se yon moun ki depan de yon lòt moun, swa pou l avanse, swa pou l viv, swa pou l fè sa l ta genyen pou l ta fè an. Donk ou bezwen konnen poukisa m vini avèk sijè sa, donk rete branche, n ap vini pou nou vini eksplike w poukisa mwen vini avèk sijè sa ki se depandant e endepandant. Ret branche. N'oubliez pas que vous êtes sur la bonne chaîne. Ici, il n'y a pas de bêtises, pas de sottises. Vous êtes branchés, la bonne chaîne. Cassez votre bouton. Jan m te di nou l deja, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki baze sou 2 tip de fanm. Fanm endepandant e fanm depandant. Donk, ou bezwen konnen poukisa m vini avèk tit sa, depandant e endepandant. Donk, medam, c'est sûr que nou chak grenn ki la, nou gen yon grenn moun nan kontak nou kanmenm. Lè l wè nou bèl, nou chanje look, zong nou fèt, nou mete front lace, oubyen nou chanje look, cheve nou update. Donk, li toujou ap di ke, entèl sou kè w papa. Donk, sa pa pwoblèm. Men, C'est sûr que li gon dyaspora. On nèg wi k ap voye l fri konsa. C'est sûr ke w gon grenn moun konsa nan antouraj ou. E ou menm tou, m panse ke nou menm Ayisyen nou gen sa kòm defo. Nou gen sa kòm defo lè nou wè yon fi kòmsi ap chanje look, yon fi kòmsi kenbe kò l pwòp, kenbe tèt li byen, nou toujou ap di ke dèfwa fòk s on nèg, fòk s on gason ki pou fè sa yo pou li. Fòk s on gason menm ki pou ta ap achte front lace lan pou li, ki pou ta kòmsi ap achte grèf la pou li, ap voye l fè zong li, ap sesi, ap sela, fòk s on nèg ki pou fè l bèl. Donk jodi an mwen vin pale ansanm avèk nou pou m fè nou konnen ke gen 2 tip de fanm. N ap kòmanse avèk fanm depandant. Depi w di depandant ou gentan wè se yon moun ki depan de yon lòt moun pou l avanse. Ki depan de yon moun pou li fè tout sa ke li ta gen pou l fè. Donk, dèfwa nou p ap nye ke nan ke gen fanm kòmsi ki chita sou kont gason oubyen kòmsi ki depan de yon gason pou l fè kwakseswa, kwak nenpòt sa kòmsi li ta vle fè avèk tèt li. Kòmsi gen fanm, si se pa yon gason kòmsi ki ba li 500 goud pou li ale nan studio kòmsi pou l fè zong ni, li p ap fè l. Kòmsi si se pa yon gason ki pou ba l 1000 goud lan pou l mete grèf la nan tèt li, li p ap fè l. Paske kòmsi gason sa a li depan de li. Li toujou kwè ke se yon nèg kòmsi ki pou ta fè l bèl. Se yon nèg kòmsi ki pou ta voye l nan studio. Se yon nèg kòmsi ki pou ta achte yon bagay ba li pou l fè pwòp tèt li ankò bèl. Kòmsi moun sa yo toujou, kòmsi yo toujou panse ke si yo fè tèt yo bèl, se pou tèl moun ke yo fè tèt yo bèl. Donk yo manke kwayans nan tèt yo, manke konfyans nan pwòp tèt pa yo. Tout sa yo ta renmen fè, yo ta vle fè l kòmsi pou yon moun, pou yon moun an espesyal. Donk se sa k fè, tip de fanm sa yo, dè ke yon gason kòmsi abòde yo, pale ansanm avèk yo, premye sa yo vize ke entèl pral ba yo tout bagay. Entèl pral ba yo tout sa yo bezwen. Entèl pral fè yo bèl, entèl pral fè yo sesi, entèl pral fè yo sela, tout sa yo bezwen se nèg la ki pral ba yo l, se gason an ki pral kòmsi ba yo l. Moun sa yo, yo depan. Se sa k fè tou, yo pa janm kòmsi avanse, yo pa janm kòmsi kreye, yo pa janm kòmsi vize yon bagay pou yo fè. Yo chita, yo kwaze pye yo, donk, y ap tann yon nèg ki pou vin retire yo nan tèl sitiyasyon ke yo ye. Donk, yo toujou kwè ke si yo jwenn yon nèg, nèg la pral retire yo kote sa, l pral mete yo tèl kote, paske se nèg sa ki pral vin fè tout bagay pou yo. Donk fanm sa, se yon fanm ki depan. Tout sa li genyen pou l fè pou tèt li, se yon nèg ki pou ta fè l pou li. San li pa rann kont ke tèt li se pou li. Donk li gen dwa pou l fè jès, pou l fè bèl, pou l fè nenpòt sa l ta vle, se pou tèt li ankò pou l fè tèt, pou l chwazi fè tèt li plezi, anvan kòmsi pou l ta fè yon lòt moun plezi. Donk fanm sa a se yon fanm ki depan. Li depan de yon moun. Si yon nèg pa antre nan vi l pou l fè tèl bagay pou li, pou l fè yon chanjman pou li, pou l sesi, pou l sela, li p ap janm avanse pou pwòp tèt pa l paske l ap tann se yon nèg, se yon gason ki pou fè tèl bagay pou li. Donk, ok. Kounye a la, mwen pral pale ansanm avè w de yon fanm ki endepandant. Fanm endepandant. Ou pa ka nye tou gen fanm ki endepandant. Gen fanm ki pa bezwen yon gason ba l 1000 goud, yon gason ba l 500 goud pou l fè tèt li bèl. Non. Gen fanm ki endepandant. Gen fanm ki tèlman kwè nan tèt yo. Gen fanm ki tèlman kwè ke nan bote yo, kòmsi yo pa bezwen tann se gason pou ba yo 1000 goud pou yo mete yon grèf nan tèt yo. Yo pa bezwen tann se gason pou ba yo 50, 500 goud pou yo vin, pou y al fè zong yo. Donk, yn fwa ke, kòmsi yo gen mwayen, yo gen posibilite, yo konnen yo retire sa pou yo fè tèt yo bèl, yo retire sa pou yo fè, pou yo fè kò yo bèl, paske kò yo se pou yo li ye. Yo kwè nan tèt yo, yo gen konfyans nan tèt yo. Dèfwa yo pa bezwen yon moun espesyalman, kòmsi mwen gen ti Jan la, so, si ti Jan pa ban m 500 goud oubyen l pa ban m 1000 goud, donk m mache kouchi kouchak, m mache an pat soda, m mache tou yang yang, donk, e paske ti Jan pa ban m kòb. Non! M ka toujou gen ti Jan epi m deside fè ti Jan wè ke m bèl, m bèl pou pwòp, pwòp, kòmsi, pwòp de, pwòp gre pa m. Donk mwen bèl paske mwen vle bèl, donk m depanse pou m fè kò m bèl. Lè konsa medam, gason an tou, li plis kòmsi anvi envesti nan ou. Li plis kòmsi wè ke waw, fanm sa, m jwenn fanm sa tou limen. Waw, fanm sa, li kwè nan tèt li. Fanm sa, li kwè nan depanse pou l fè tèt li bèl. Li pa bezwen tann se kòmsi se nèg la ki pou ouvè bous li, pou l ba w 1000 goud, pou l ba w 500 goud, pou al fè sa, pou al fè sa. Donk ou menm pèsonèlman, ou ka fè l pou tèt pa w. Ou pa bezwen tann se nèg ki pou ba ou pou sesi, pou sela. Donk fanm endepandant lan, li gon jan l aji pou tèt pa l, donk li fè moun respekte l. Li fè moun respekte l. Donk anvan pou ouvè bous ou pou ba l 1000 goud la pou l al fè sa, lè w rive sou li ou gentan wè l te gentan fè l pou tèt pa l. Sa s on fanm ki endepandant. Nou menm tou, fòk ou ka konnen tou, dèfwa, lè w wè fanm nan bèl li sesi li sela, li pa oblije gon dyaspora k ap ba li, li pa oblije s on nèg pèsonèlman ki pou lonje l ba li. Nou menm Ayisyen nou genyen sa kòm defo. Depi nou wè yon fanm kòmsi te gen look sa, li chanje look sa, li mete look sa, zong li koulè, te koulè sa, li ba l koulè sa, li sesi, li sela, s on nèg k ap okipe l. Men non. Se pa tout fanm non ki depan de gason. Gen fanm ki endepandan tou, fòk nou konn sa. Fòk nou mete sa nan tèt nou, gen fanm ki endepandant. Gen fanm ki ka fè sa pou tèt li tou. Se pa gason ki oblije kòmsi ap ba li 500 goud pou l fè sa, 1000 goud pou l fè sa, tout bagay se gason, tout sesi se gason. Non. So, s on fason ke pou m di w ke sispann klase tout fanm nan menm kategori. Gen de tip de fanm. Gen fanm vrèman ki depan de yon gason pou l fè tout bagay pou li. Pou l fè tout bagay pou li. Li chita l kwaze pye l. Si ti Jan pa ba l sa, l p ap fè sa. Si ti Jan pa ba li 1000 pyas la pou l fè tèt li, li p ap fè l. Paske li konnen, li met nan tèt li ke se pou ti Jan l pral bèl, donk fòk ti Jan ba li l pou l fè l bèl pou ti Jan. Donk li p ap fè l. Konsa tou gen fanm ki endepandant. So, menm si m gen ti Jan nan vi m, m pa oblije tann se ti Jan ki pou ban m sa pou m fè kò m bèl. M ka fè kò m bèl pou tèt pa m. Gen fanm ki tèlman kwè nan tèt li. Gen fanm ki tèlman fè tèt li konfyans ke, waw, menm si m fin penyen la, oubyen m fin fè kò m bèl la, oubyen m fin achte yon bagay pou m mete sou mwen. Donk, se mwen menm ankò m ap fè plezi. Se tèt mwen m ap fè plezi. M sipoze kwè nan tèt mwen, m sipoze fè tèt mwen konfyans ke tout sa m ap fè se pou mwen dabò. Ou sipoze renmen tèt ou dabò. Ou pa sipoze tann se paske yon moun renmen w, ou pral fè sa pou moun nan ka renmen w pou w fè l. Men fè tèt ou dabò, fè renmen tèt ou dabò, fè tèt ou plezi dabò. Donk, ou ka toujou. Gen moun ki tèlman kwè nan tèt li, donk lè l fin fè kò l kò l bèl, li fin bay, li rale yon glas li mete devan l, epi li tonbe fè jès nan glas la epi pou l di, Waw! M just cute. M just bèl. Donk, li kontante l de sa. S on fason kòmsi a chak fwa li gade l nan glas, li santi l cute, li santi l bèl. Donk, li pa bezwen pral tann se Ti Jan k pral ba li l, jis kòmsi pou l ka bèl poutèt Ti Jan. Lè konsa, ou rete depan de moun nan paske w konnen piske w pral bèl pou moun nan, donk moun nan oblije ba ou pou w ka toujou bèl pou li. Non. Nou sipoze mete nan tèt nou gen 2 tip de fanm. C'est vrai ke gen fanm ki depan de yon nèg pou l fè kwakseswa, pou l sesi, pou l sela. Si nèg la pa ba l 1000 goud, li p ap fè sa. Si nèg la pa ba l 500 goud, li p ap fè sa. Men konsa tou, gen fanm ki depan de tèt li. Gen fanm ki pa pè depanse pou l bèl. Gen fanm ki pa pè depanse pou l fè kwakseswa nan kò l. Li pa bezwen tann se nèg ki avè l la ki pou rale kòb pou ba li. Li ka fè tout sa pou kont li. Donk, toujou mete sa nan tèt nou. Nou menm Ayisyen sitou, nou gen sa pou defo. Nou gen sa pou defo. Depi nou wè yon fanm bèl, yon fanm chanje look, yon fanm se look sou look, se yon nèg ki pou fè l pou li. Se yon dyaspora pou l jwenn. Se yon nèg ki vin nan vil, se yon nèg tou nèf li genyen. Se yon sesi, se yon sela. Non. Bueno, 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 mwen swete nou te enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen, mwen swete nou te renmen l. Donk si tout sa m te di yo gen yon pa de verite oubyen manti ladan yo, n ap kite kòmantè pou mwen pou nou di m èske sa m di yo se verite oubyen èske sa m di yo se pa verite. Kite kòmantè pou mwen nan anba videyo a epi m ap reponn nou chak e kite yon ti kè pou nou chak pou m pwouve nou kòman mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Donk, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa. Mwen envite w fè sa kounya, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, ou pap regrèt. E ou menm ki deja la, pa bliye like, pataje, kite kòmantè pou mwen. Donk, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Nou pwomèt ou n ap travay pou ou. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Donk, mwen swete ou ret branche ansanm avèk nou. N'oubliez pas que vous êtes sur la bonne chaîne. Ici, il n'y a pas de bêtises, pas de sottises. Restez connectés avec nous. Ici, il n'y a pas de bêtises, pas de sottises. Vous êtes branchés, la bonne chaîne. Cassez votre bouton et augmentez le volume et restez branchés avec nous.